bòs pa ka rete konsa. A ki bòs la? Efò k ap fèt. Li w ap fè dezòd la? Ki dezòd sa, cheri? Depi lè m te lekòl m te fè yon dezòd. A wi, sa depi lè w avè m nan w pa fè dezòd? Non, m poko fè dezòd. Si m gen pou m fè, m poko fè. Sa vle di ou gen yon lè w ap fè kanmenm? Non, se pa dezòd ou panse a, non. Nan sans panse a, se pa nan sans sa. Ebyen dezòd mwen menm m bay sa m di wi. Bon, kòm m pa konn nan ki dezòd ou panse mwen. Ok. Ah. Ok. Wi, se jan w wè m di w lan. M ap bezwen 3 milyon dola. M pa konn ki jan w ap ka ede m. Bon, ou konnen w se patnè m deja, nou san pwoblèm pou m ede w. Men senpleman m dwe konn kondisyon an, ki jan n ap fè sa, epi pou m konn ki jan bagay yo ap pase. Bon, se de kondisyon ki genyen. Premye kondisyon, swa w fè l nan sans de patenarya avè m, osinon w prete m 3 milyon, m ap ba ou l apre 1 an. Sa w panse? Monchè, m prè pou m ede w. Men m plis anvi prete w li. Ou travay, men senp fò m jwenn enterè pa m. W ap di m jan w pral fè sa koulye a. Bon. Sa jou mò cheri mò toujou pi bèl. Wow. Ah, bebe. Sa k son bagay. Mwen pa vle deranje w, chak jou mwen vle fè w yon sipriz diferan. Wow. Men, mwen se nan machin sa w vini bebe. Chak jou vini nan machin diferan. Wow! Wow! Ou toujou ap fè m sipriz. Ou toujou bèl cheri, ou toujou bèl. Wi, se jan w di an. M gon zanmi ki jere tout biznis mwen, misye rele Fadèl. Alò, fòk mwen rele misye, m mete l okouran pou m konn sa pou m fè egzakteman. Si pou m prete kòb lan epi pou n ka fè afè la. Sa w panse? Bon, ou konnen se bagay lajan, m fè w konfyans vrèman, men w ap pale m de yon patnè koulye a, ou konn patnè a se pa w, e pa pa m. Se avè w m gen biznis nou, ou konprann? Se avè w m ap genyen l tou, se ou k pral di m sa k pral fèt. Paske patnè a konnen yo k pral konn avè l, kijan sa pral pase, se avè w m gen biznis mwen. Monchè, s on nèg mwen genyen depi dizan m ap fonksyone ansanm ak misye. Depi dizan. Misye pa janm ban m ratman, misye toujou mete kòb sou kont mwen, fè virman, tou sa. Misye s on nèg m fè konfyans menn. Fè misye konfyans. Bon, depi w fè l konfyans, mwen m fè w konfyans deja. Bay yo n ap jere yo nan sans mwen, ou konnen w ap ban m dat ke ou bezwen kòb la, kilè pou m sèvi avè w, m jere sa. Gon bagay pou m di w cheri. Chak jou ap fè m ti sipriz, ti sipriz. M pa vle lè w ap ban m ti sipriz sa yo epi pou gon lòt moun ou plis adore pase m non. Paske m pa renmen sa ditou, ditou, ditou. Chak jou ap fè kè m kontan. Se vre, wi. M jalou cheri, m jalou anpil, m pap dakò pou w genyen m epi pou w ap gen lòt moun fè ti sipriz. Epi m wè ou jis pa gen tan ankò, ou pa rele m nan telefòn, se pa sòti m ap sòti pou m te wè w la, m pa t ap janm wè w. Ou ban m vag. Cheri, sa w ap di konsa? Ah wi. Bon, se ou menm sèl moun nan. W ap fè m ri. M pa kwè. Ou pa kwè nan sa m di la? Kisa pou m fè pou ou kwè nan tout sa m ap di w la? M pa kwè vre. Egzakteman, paske m pa dakò pou m gen mari m, epi tou pou l gen lòt moun. Si w konnen w gen epi w gon lòt moun, ou prefere w ban m vag ou eta moun ou. Paske m p ap janm dakò pou m gon nèg epi pou m gen lagè. Se m pral di w yon senp ti bagay. Wè depi w kouvri tout espas vid li yo, ou p ap janm gen matlòt. Men depi w pa kouvri espas vid li yo, w ap toujou gen ti pwoblèm avè l. Paske m kwè ke ou vle konble tout vid yo ki pa menm manke ni yon vigil. Si m gen yon lòt moun paske m gen yon move defo. Se ou menm sèlman ki dakò. Mwen menm sèl, ok, mwen m pa gen pwoblèm pou m konble tout tou vid ou yo non. Ou toujou parèt sou mwen. Depi kilè m tande w? Epi kote w ta prale m kwaze avè w nan lari a vin ban m ti flè pou ka fè kè m kontan. Mwen m pa kache dèdè w. M se yon fanm ki jalou anpil pou mari. Wè si w konnen w gen m konnen w gen lòt fi, mwen m p ap dakò sa ditou, ditou, ditou. Pou gen m pou gen lòt fi. Cheri, ou menm sèl fi. Dakò? Ou kwè nan sa w di a? Mwen sitèlman kwè nan sa m di a. Se yon bagay mwen pa janm fè nan vi m, bay fi kòd telefòn. Telefòn mwen pou ou, ou ka revize l jan w vle, fè sa w vle. Ou si ke se ou menm sèl mwen genyen. Dakò? Ah, ok, ok. Ok. Nou pa p rete paske fò n ale. Paske fò n ta sòti. Piske mwen, m ap tounen lakay mwen. Kounye a, se fè kè m kontan. Ou t ap sòti kote w t ap prale? Ou konnen bon fò m te al wè zanmi m nan te avèk mwen an. Ok, dakò. Nou prale? Ok. Don't wait for love. Love won't see you waiting. M travay. Bon, bon mwen. M ap bezwen l samdi si Dye ve. Samdi si Dye ve. Paske m gen yon reyinyon dafè pou m fè vandredi si Dye ve, epi samdi jis m ka ale. Samdi sa w ap oblije fè, w ap oblije figi m pase pran m sou machin sa yo nan biwo a. Bon, m panse nan nevè, dizè nan samdi m ap tcheke w. Sa w panse? Bon, m san pwoblèm ou konnen m la. Se ou k ap pase dèyè m. M ap tann ou. Kèt mesye. Fadel dèyè m, e l met moun dèyè mwen. Anpil jan m fè kwaze avè l pou dènye nan, nèg lan dezame m kareman, se fon, li pran pòz enfòmasyon l ap mande m poutan misye vin bon sou mwen konsa. Bagay la mele nan men m la wi. Misye ap fò m ap chache koulè. Ti chemen si m mete, ti men nan bay ti pantalon pou m bay. M ta chanje tout bagay la nèt. E bon. Bon, m tou pre lakay mwen la, m pa met anyen sou mwen. E m pa kwè gen youn nan nèg yo k ap vin kwaze avèk mwen. Menm, menm, menm. Sa k gen Djou? Pa bezwen etone monchè. Move wi. M ka ede w frè m. Mete w alèz avè l. Mete m alèz avè l. Yeah. Frè li. E mwen, voye Fadèl voye w ankò? Si e Fadèl ki voye w gade. Wè jodi an la, ou nan blòk mwen la. Pa gen soti pou ou la. M ka ede w? Tande, tande, pa gen afè de nan blòk. E mwen k bezwen w, e mwen k bezwen w. E sa fè m chache tout mwayen posib pou m rive sou ou nan baz ou la. Gade. Pa gen, mwen fè tèt frèt, pa bezwen enkyete w. Gade, mwen move k bezwen w, mwen move. Ou bezwen m? Yeah. Gade non, m ap tande w. Mete w alèz avè m. Li la, pa gen bon, li la e fò talè. Chanje m chanje, frè. Vire, vire. Pa bezwen enkyete w, wè la. Si m ta vin touye w, pa kontan m t ap vin sou ou. Bon, ok, pale non, m ap pran w. Yo, pa bezwen enkyete w monchè. Si m te vin touye w, m pa t ap vin sou ou konsa, baz. E lè m t ap rive sou ou a, ou pa t ap konnen. Lè w t ap annik gade, w t ap wè m vla w nan tèt ou, baz. Pa bezwen enkyete w. On news m gen pou ou menn. Pale avè m non. E sa m di w? Ou ap fè m bliye sa w te fè m nan non. M ap bliye tout bagay, baz. Ou wè nan moman an la, mwen avè w nou pral fè on sèl. Ou wè sa m di w la? Nou pral fè on sèl? Yeah. Sa w konnen k pase? M sonje lè m te kwaze w la, epi m te, ou te rale sou mwen, m te di w mèt trankil, epi m te prete sou ou, bagay sa yo, m t ap montre w pa de foto, bagay. Kounya w konn sa k vin pase kounya? Nan moman an la, Fadèl la, gon ekip presyon l ap ban mwen menn. Ou konnen misye te ban m kòb menn pou m te tire w menn. Pou m te vin kwaze avè w epi w te vin ogmante kòb mwen ban mwen menn. Misye kwaze m la baz. Gon pyèj ki mete m deyò devan misye monchè. Misye ap ban mwen. Kòman nou ye, medam? Mwen anfòm, papa. Bèl fanm! Bèl fanm! Kòman ou ye, bèl fanm? Nou vin chache yon lavi miyò, se pa vre? Wi, wi, wi. Pa gen pwoblèm. Ou wè sa m di w la, mèt? Nan moman la, bagay la vin chanje konplètman pou mwen, mèt. Se sa k fè m chèche konn kote baz ou ye, menm pou m rive sou ou, mèt. Ou wè, apati jodi a, mwen avè w n ap fè yon sèl epi nou mache pran fadèl, baz. M di w ti pa w. M raple w tou dènyèman, m te kwaze w. Ou gen chans wi, m pa t tire w. Men w te fè yon kou sou mwen, ou te bon sou mwen. Pawòl ou ban m la, m pa kwè ladan. Gen dwa e Fadèl ki fè konplo ansanm avè w pou w ka mennen m voye ba li. Si e sa l ye frè m, gade, ou kadav. Paske m p ap pran lanmò menm. Pwouve m ke Fadèl ap ba w presyon. Pwouve m sa. Ey men, m pale w men, m pale w, pa bezwen ap mete bagay sa nan tèt ou men. M p ap trèt ou men. Trèt pou trèt e Fadèl m ap trèt men. Pase mwen avè w nou fè menm pati. Mwen ta m di la, m gentan wè kijan de nèg ou ye, e mwen gentan wè kijan de moun mwen ye tou, men n ap fè yon sèl baz. N ap fè yon kolabo epi nou mache pran Fadèl tande men. Kijan n ap fè sa? Kòman n ap fè sa? N ap antann nou men, n ap antann nou epi ou konnen ou te gentan gen manch pa w deja epi m gentan gen pa m deja. Sa n ap fè? N ap mache kontwole nan tout sektè nou jwenn misye epi nou fann tèt li men. Ebyen sa l ye men. Nou pa ka fè l konsa monchè. Dayè Fadèl se nèg ki pral ki gen ti mwayen nan men l. Kidonk, sa n pral fè? Bat pou toujou avèk misye. Di w pa janm gen kontwòl mwen. Epi, misye ap ba w kòb epi n ap boule sa ansanm. Sa w di? Tande papa, nou pa ka fè l konsa men. Nèg la deja ban nou presyon deja men. M pa nan pral nan pale avèk misye ankò pou l pral ban m kòb men pou m al refè mouvman ankò baz. Misye gentan di m yon sèl kontwòl li ye. Dja m pa touye w men, e mwen k ap mouri men. Se sa fè m chache jwenn avè w, n ap antann nou men, epi pou nou wè nou misye men. Bon, ou janm dèyè misye menm. Kouman fè w gen chans kwaze avèk misye mwen m pa janm gen chans kwaze avè l? Ou pa bliye, mwen m pa t annafè a nèg la. E ou menm ki annafè avè l. Paske nan moman w ap mache, w ap toujou mache an kè kase pou pa kwaze avèk misye. Men m pa lè mache an kè kase. Chak kote m pase, ya misye toujou wè m bagay sa yo, e mwen m toujou wè l. Wè sa m di la? Sa fè w pa ka kwaze misye. Dabò w annafè avè l, men m pa annafè a misye. Nan moman la kounya misye m chala misye menn. M ap fè akò avè w wi. Sèl bagay, w ap pran dènye bras nan men misye pou n al trip. Depi w fin pran dènye kòb la nan men misye pou n al trip, epi n ap jere tout bagay. Ou rele m ou di m on tèl kote, m ap rive sou ou epi pou n ap trip. Men lè sa m ap wè m ap ka fè akò avè w. Li pa gen cho non, pa gen cho. Pase m ap annik rive sou misye, li va di misye monchè tèl bagay. Tèl bagay, epi pou ogmante kòb mwen, epi gaz mwen diminye. Epi sa misye ban mwen an menm, epi m ap annik rive. Pa bezwen rele w menm. Paske m gentan konn kot baz ou ye. Depi m rive la, m ap jwenn, m ap chache jwenn ou, epi nou plen tèt nou menm. Epi nou mache pran misye la. Se pa yon pwoblèm baz. Desann monchè, desann alèz kò monchè, alèz, alèz monchè. Ban m mete w klè. Se Fadèl ki voye w mak la. Wè, wè, gade m byen pou wè. Wè, wè, wè dan m ap ba w la. Se Fadèl ki voye w papa. Wè, ni mwen ni Fadèl. Kadav. Sa bèl, lè w pale avè m, ou pa bezwen mare kal menn. Mwen apati de jodi a, m se yon frè pou ou menn. M se yon frè, m pa gen pwoblèm avè w ankò menn. Pwoblèm pou ou, Fadèl ki gen pwoblèm avè w kounya la. Gras misye epi m ap tann ou. Ou pa cho menm. Ou konn baz mwen. Respè, m ap tyen kò menn. Pa cho non pridan. Respè. Vin chache yon lavi miyò medam. Wi papa. E ok, pa gen pwoblèm. M pral fè sa pou nou. Mare bwat ou. Mare l!